M konnen moun yo pral di se plenyen m ap plenyen, men se pa plenyen. Se nan lari m t ap dòmi, pandan m ap dòmi nan lari, m pa t gen kote pou m rete. Epi gon mesye k pran m, li mete m rete lakay li. Lè m rive lakay mesye a, li di m konsa, mete m alèz. Fè sa m vle, m lakay mwen, ouvè kò m. Epi mwen menm, m nan kay la konsa, men m toujou ap veye paske m gentan konnen kay pa kay mwen, m toujou ap veye. Men mwen menm, se youn nan moun ki gen bon kè. M pa vle wè moun soufri, m pa vle wè moun nan lapenn ni nan tristès. Epi, yon bon lè madanm misye kòmanse tranble la a, non, rete an plas. Al benyen. E mwen menm ki se yon moun ki bon moun, m toujou renmen rann moun sèvis. Sa m fè, pandan madanm nan antre nan douch la. Mwen gen lòt pawòl toujou. Ou te mèt pale. Madanm nan fin antre nan douch la, mwen retire tout rad sou mwen, m antre nan douch la dèyè madanm nan. M antre anndan dèyè madanm nan nan douch la. Lè m antre anndan dèyè madanm nan nan douch la, lè m konnen moun nan ka nan nesesite yon moun ki pou foubi dlo l pou rann li sèvis, San benyen, ou deja wè son ti vagabon moun sal k ap ranse. Vòlò bannann. Epi, mesye a m pa konn sa k pase, se rete l pa ret nan travay la, l tounen. Lè l tounen, l ap chèche m, li pa ka wè m. Mesye a moute l desann, l ap chèche m, li pa ka jwenn mwen. Mesye a antre nan douch la. Gang nan rale yon mato, vòlè a rale yon mato, chimè a rale yon mato, kidnapè a fout mwen 25 kout mato nan tèt. Kriminèl la fout mwen 25 kout mato nan tèt. E kounya, tout mwèl mwen ap gouye, tout venn tèt mwen ap tranble, m kou moun ki entatad, m ap mache m pa gen bon sans mwen. Tèt la ap pote m, m pa konn sa m fè. Nèg yo anplwaye pou yo kase pwent malere malerèz. Mande nou yon konsèy. Se vye vòlè sa yo sipoze fout yo nan prizon. Yo sipoze mare gang yo. Nan jou k ap vini yo, n ap bloke peyi, n ap fè tout. Moun ki bon moun m pa merite sa, m pa merite sa. Jistis m ap mande. Moun konsa e moun pou yo fout yon kote yon machin pa kraze l. Ou pa ka pran yon malere ki bon moun k ap rann ou sèvis ou pa konprann sa. Pou sa, e touye pou sòti pou touye l. Gade tèt la, m pa ka sipòte l. M vin mande nou konsèy. M sipoze fè arete misye. Nèg la sipoze gentan nan prizon mezanmi. Kounya m oblije tounen lari ankò anba yon pye bwa m ap dòmi. Pye bwa sa n ap gad la se anba l m ap dòmi. Kounya m ap mande jistis, jistis.